pou tout. Sispann fè dyab, sispann fè moun pè. Sa m pral di a la, s on bagay ki kapab fè anpil moun fache. Men, lè w ap geri yon maleng, se pou w netwaye l avèk de medikaman ki boule. Apre sa pou w panse l pou l kapab geri. So, fache si n vle Ayisyen mes frères, malere pa ka fè politik. Ou gen dwa fè politik ou lakay ou ak zanmi w lan biznis pa w, tankou si w se yon enjenyè, ou gen firm pa w k ap fè kay, ou gen dwa e ou k chèf li, w ap fè politik ou, ou fè politik ou ladan jan w vle, sa se yon lòt afè. Men, pou m di byen, malere, ban m redi sa m te di a, malere pa ka lidè. Pa ka lidè on peyi. Ok? Sa vle di ke on nèg ki leve nan di, on nèg ki sòti nan bwa, on kote lan lwen lan pwovens, ki goumen, ki bat raje, ki met tèt li deyò, ki vin fon non pou tèt li, pa kapab vin on lidè. E sesi pou byen dè rezon. On nèg ki pase tout mizè sa a, ki pran anpil imilyasyon, psikolojikman moun sa pa ekilibre pou li gen pouvwa nan men l. Ok? Ou on malere ki leve nan klas, ki leve nan kras, menm si ou vwayaje ou al tout kote, kou w rive lakay ou se kras la w ap repwodui paske se ladan w leve. Ok? E se pa fòt ou, se edikasyon w ki fè sa. Se ke ou pa pare pou sa. Ou te mèt al lekòl, ou etidye syans politik. Ou te mèt al lekòl. Ok? Ou etidye tout kalite lang, lang bèf, lang poul, lang chen, lang kolangèt, e bagay ki gade w. Ou pa kapab on lidè. Paske dirije on nasyon s on djòb ke w pa ka bay nenpòt moun paske se zanmi w li ye. Paske w renmen misye, paske w renmen stil li, w renmen jan l pale. Si w renmen l, fè bagay avè l ou fini ak sa. Pa ba l pouvwa a, paske l ap fè erè kanmenm. E erè l ap fè yo pral afekte dè e dè jenerasyon. Pa egzanp, Aristide, on nonm ki te gen tout kat nan men l pou l te fè yon bagay pozitif pou peyi a, sa l fè, l voye kaka. E sa k fè l fè l, e paske l te gen twòp hèn nan kò l, li te soufri twòp lè l te piti, te gen twòp moun ki te konn ap joure l, twòp moun ki te konn ap imilye l, rele l ti nèg nwè, rele l ti makak, ti kokorat, li p ap anyen, li p ap janm anyen. Donk li fè sa jis pou l pwouve moun kiyès li ye. Ou konprann? Donk moun sa yo, yo pa kapab on lidè kote ke yo gen pouvwa nan men yo, yo pa kapab senatè de la repiblik pou y ap fè lwa k pral dirije on nasyon, yo pa kapab fè l, yo pa gen konpetans pou li, yo pa eklere ase pou sa. Yo pase twòp mizè, yo gen twòp hèn nan kè yo, y ap gen tandans fè on bagay pou kraze bounda moun ki te konn imilye yo a. E lè w ap viv nan sosyete ou sipoze viv a tout moun, menm si moun nan te fè w mal epi w met grenn nan mouda w ou padone l. Menm jan w wè Mandela te an Afrik, tout blan ki te konn mete l nan prizon, te konn ap imilye l, yo te konn ap ba l pwoblèm yo, lè l vin prezidan, l padone tout moun sa yo, l pran yo, l mete yo nan gouvènman an, l gouvène avè yo, l dirije ansanm avè yo. Paske l bezwen èd yo tou, paske yo gen konpetans pa yo. E peyi a l bezwen avanse, e pa tèt pa l li bezwen refè revanj. Donk fò n veye kokorat nan stil Aristide yo, pa kite yo vin sou pouvwa ankò. Jan m di w la si w renmen yo, fè bagay avè yo, pa vin mete yo prezidan, pa vin mete yo senatè. Ok? Donk, sa Aristide fè, Aristide vin prezidan. Sa w wè l fè? Ou pa wè vyolans li preche, l ap lonje dwèt sou boujwa a, di lè chalè beton an monte nan tèt ou pou mande boujwa a kijan w fè konsa. M dakò boujwa se salòp yo ye, yo fout souse san pèp la vrèman, men ou menm antanke prezidan sa pou fè? E pou mete taks nan bouda salòp yo, pou egzije yo peye malere yo plis kòb, ba yo ogmantasyon, e si yo pa fè sa kounye a, met plis taks sou yo. Kounye a, kòb taks sa w ap pran, w ap fè biznis pa w tou, w ap fè lòt, w ap kreye lòt travay nan peyi a, pou moun kapab mache, pou peyi a kapab mache. Men sa w wè Aristide fè, lè Aristide fin gen pouvwa nan bouda l, sa w wè fè, w pè, se yon gwo kay li bati Taba, apre sa l pran yon grimèl li marye, pou l kapab met lèt nan kafe l, apre sa l di tout moun nan mèrd. Kisa l ta pral fè pou nou ankò? Anyen ankò. Li pase twòp mizè. E lè pa l pou l fè koup triyonf pa l la pou l vanje l de tout moun ki te konn fè l mal yo, ki te konn imilye l yo. Veye moun sa yo. Nou pa ka fè yo konfyans. Paske, sa fè n pa ka fè yo konfyans, se paske nèg sa yo gen twòp blesi lan nanm yo. Nèg sa yo make, yo pase twòp mizè. Ok? Donk, konprann. Lè w pran yon nèg ki sot nan kras, Ou ba l pouvwa a, l ap vwayaje, l ap wè bèl kote, l ap konyen bèl fanm, bèl cheve. Ou konprann, bèl fanm nan pwenti. Ou genlè konprann nèg sa ap ba w pouvwa a. Ala kaka. E swa jamè monchè. Nèg sa pap janm ba w pouvwa sa ankò menn. L ap fè tout sa l kapab pou l ka rete sou li. Yo pa ka lidè. An nou fè yon ti digresyon. Ok. Pa gen yon lidè serye ki make mond sa ke n ap viv ladan an la ki dorijin modès. Ki pa sòti nan yon linye de gran. Ann pran yon nèg tankou Gandhi, Fidel Castro, Mandela, Jezi. Jezi menm menm, Jezi Kri n konnen an. Tout moun panse Jezi ki fèt Bèt, tout moun konnen Jezi ki fèt Bètleyèm, yon ti kote ki te modès, bagay, yon ti katye malere. Men Jezi Kri pa t yon malere. Jezi Kri se Letènèl ki te voye l sou tè a pou yon misyon. Alò, gen lè panse Jezi Kri te soufri grangou. Lè l te fè 40 jou nan dezè a san grangou, san manje a, e te yon lòt bagay li t ap regle, li pa t jwenn, li pa t jwenn manje. Gon diferans ant nèg ki pa manje paske l pa vle manje ak yon nèg ki pa manje paske l pa jwenn manje. Ou konprann? Donk, fò n konprann sa trè byen. Li pa t, epi, kipizè tou, Jezi Kri se desandan wa David li te ye. Alòs, lè m di n gran nèg la, m pa pale n de nèg ki gen de twa dola lan bounda l, ki te vann de twa sak diri anba lavil la, ki te tiye de twa moun lan fè zenglendo, ki te vann on kilo kokayin, ki vin gran nèg, non. M ap pale w on moun ki fèt nan kòb. M ap pale w on moun depi l piti l pa janm soufri pou anyen. Lè w gen jan de moun sa yo, ki sou on pouvwa, l ap anvi chanje l paske l pa abitye a mizè, l ap anvi wè tout moun nan byen. Ok. E lè m di w pou l leve, pou l gran nèg la, e pa li menm sèlman non pou leve nan lajan, se pou papa l a manman l leve nan lajan tou. Paske si papa l a manman l pa t leve nan lajan, se ansyen malere yo te ye k vin pantan sou kòb, y ap toujou gen lamizè rekonesans, y ap toujou gen tanperaman kokorat. E li menm tou l ap soufri de sa, l ap vin gen yon tip, l ap gen yon pasyèl de tanperaman sa lan kò l tou. Donk fòk nou veye moun sa yo. Ou konprann? Donk, malere pa ka lidè, pou peyi a sove, pou peyi a sove, grenn lidè sa ke n ap bezwen an, kwake on peyi, se pa on grenn moun ki pou sove l, ki pou fè on bagay pou li, men malerezman pèp ayisyen an, nou gen menm tanperaman avèk pèp Izrayèl la, kote ke n ap tann on Mesi, n ap tann on sovè ki pou sove nou. Ebyen Mesi sa a, sovè sa a, ki pou sove nou an, Ok. Li sipoze son moun ki pa sòti nan kras, li sipoze son moun ki gen anpil byen, anpil enterè nan peyi a, ki pa ka pèmèt li le luxe de voye kaka. Paske l konnen pèp ayisyen an p ap janm padone l sa, paske a nenpòt ki moman y ap di, oh, oh, gad on kaka, sa misye ap fè la? Epi kaka pral voye, donk li p ap ka pèmèt li fè sa. Donk se jan de moun sa yo sèlman ki kapab, ke n kapab fè konfyans pou n kite dirije peyi sa.